Bon sole, bon lalin ak tout Ayisyen k ap viv nan planèt la. Sa depan ki lè li ye pou nou. Mwen salye nou nan non Mèt Kalfou. Tout lè marasa yo, marasa kay, marasa nan bitasyon nou, marasa bwa. Mwen salye nou sou non tout zansèt yo. Nasyonal zansèt nou ak entènasyonal zansèt nou yo ki nan tout planèt la. Espesyalman salitasyon avèk papa peyi sa ak manman peyi sa. Nou konnen ki Jean-Jacques Dessalines avèk tout gwo ewo ki te ba nou libète jodi a, ki fè nou lib, ki fè nou ka pa gen kout raso nan do nou, chenn nan pye nou, nan men nou, nan kou nou jodi a. Avèk regrè, m di 99,9% Ayisyen toujou kolonize avèk yon mantal esklav. But m konnen yon jou, je nou gen pou li klè, m ta swete l pa twò ta pou nou, oubyen si nou pa nan pozisyon pou nou konprann ki jwèt k ap jwe avèk nou nan tout planèt lan, pou nou reveye, pou nou ka prepare planèt sa pou timoun nou yo k ap viv ke an Ayiti, ke nan peyi lòt bò dlo. M ta swete l pa twò ta pou nou. Mwen salouwe nou avèk manman tè la, Gaya Dantò, avèk papa nou, solèy la, Ati Sole, avèk tout fòs ki andedan nou yo, ke nou rele l Bondye, ke nou rele l Lwa, sitou nou menm Ayisyen ki nan relijyon, whatever non nou rele li an, men m ap di nou yon ti bagay, Bondye sa, tout non sa yo nou gen, n ap rele, ke l te Bondye, ke l te Jezi, nenpòt sa nou rele li an, ke l te Bouda, ke l te Shiva, ke l te Osiris, ke l te Isis, se nou menm ki bay non sa yo. Nou, antanke nan imen fòm sa, se pa nou menm ki premyè sivilizasyon sou planèt la. Nou nan senkyèm jenerasyon, nan senkyèm sivilizasyon, sa vle di senkyèm jenerasyon sou planèt sa. Avan pre-alien nou yo, avan Lemoryen nou yo, avan sèt etwal, sè sa yo, ke san nou, bloodline nou ki soti nan yo. Mwen di chapo ba pou tout sivilizasyon ki te sou planèt la deja. Ke sa ki te genocide tèt yo nan youn goumen avèk lòt, ki te disparèt nan fiziko tè sa, Tè nou an gen bilyon dè bilyon dè bilyon de ane, men nou menm, se sèlman 200 mil, 218 mil ane nou genyen. Nou se, nou son timoun devan lòt jenerasyon ki te sou planèt la avan nou, ki se zansèt nou ankò. E m voye yon gwo kout bilolo ayibobo pou zansèt nou yo, se sou epòl yo nou mache, menm si nou pa konn valè sa. Paske, daprè sa m ap gade, se sèlman Ayisyen ki pa bay zansèt yo valè. Ou pa wè bagay konsa nan. Mwen menm m ap viv nan Lamerik depi 27 an. Mwen pral nan 6 an la, m pa rantre lakay. Tout moun konnen de ensekirite ki an Ayiti, fanmi m yo pa ankouraje m pou m antre, ni mwen menm tou. M tèlman respekte tanp mwen, ki sinifi kò sa m genyen kote espri m yo, kote kreyatè m nan ki andedan m nan, soul mwen, nanm mwen. M pa t ap santi m, m pa t ap santi m alèz pou m al nan yon peyi, pou m al lakay, pou m al vizite kote yon peyi zansèt mwen te goumen pou mwen, pou nou, pou m ap mache, pou m ap vire gade, pou m ap fèmen anndan yon kay, pou m pa ka ale nan lari an pou m wè pèp mwen, pèp sa a, pou m ka gade yo, pou m ka kominike avè yo, pou m ka pataje ansanm avè yo. M pa t ap santi m viv byen. M pa t ap santi m viv byen si m pa t ap ka al, si m al lakay pou m pa ka soti deyò. Pou m wè kòman pèp ayisyen ap viv. M oblije rete egzil pou peyi zansèt mwen yo te goumen pou nou an. M oblije egzil koz ensekirite. Avèk yon bann jèn timoun ki konsyans yo pa sou yo, ki mantalman detwi. Koz de koz de parantaj, paske anpil pwoblèm m ap gade an Ayiti la, sa koz se pa sèlman de move gouvènman nou genyen, sa koz de anpil timoun k ap fè timoun, paran ki pa kontwole ki valè timoun y ap fè sou tè lan, ke ki pa konnen si m fè timoun sa, fò mwen edike l, fò m prepare m mantalman, espirityèlman, finance mwen sipoze ok, pou m konnen timoun sa, lè m fin fè l pou m prepare edikasyon l, nouriti l, rad li, sante l, espirityalite, konesans pou m prepare pou li. Men pifò nan pifò pèp ayisyen an, yo trè lwen avèk ak konesans sa a pou yo ta konnen, ok, m pa ka grennen timoun 24 sou 24 san m pa konn kisa m pral fè avè yo. E sitou nan yon sistèm tankou nan peyi Ayiti. Ebyen, m te vle fè yon ti rale tou piti. M pral esplike nou de yon videyo m tande, m t ap tande de yon jèn gason. E ou ka wè se yon zansèt ki retounen pou konpòtman li, pou konvèsasyon li, pou travay l ap fè nan peyi Ayiti, ap chèche konnen konesans de ansyen yo, kisa yo te konn fè. E sitou grego espirityalite peyi a. Men m te vle fè yon ti rale sou pwoblèm m ap gade nan peyi Ayiti, M konnen anpil nou menm ap viv andeyò peyi an. Avèk regrè anpil nou menm fèmen zye nou tou sou sa k ap pase nan peyi a depi lontan. M te vle fè yon ti rale sou sa. N ap tande bagwawann nan, se mizik kilti peyi an m ap jwe. E m konnen anpil nou menm lè nou tande chante espirityalite vodou, tout plim sou do nou leve. Jan Hollywood nan Kali, jan Hollywood endistri mete yon move non sal sou vodou. Vodou sinifi limyè. Vodou sinifi spirityalite. Li sinifi anpil lòt mo tou nan mo, nan lang Afrik la. Lè mwen di Afrik, m pa pale de yon pèp, m pa pale de yon peyi. Afrik sinifi tè. Nenpòt kote nou ye, nou an Afrik. Li sinifi Gaya, latè, Dantò, manman nou ki ba n manje, ki ba n bwè, ki ba n è, ki ba n tout sa nou bezwen, ki ba n menm bijou n ap met sou nou. Latè, manman Ayiti, Ayiti cheri, Ayiti la belle des Antilles. Se sa sa sinifi, Afrika. M ta swete si nenpòt nou menm ki ta jwenn videyo, ti audio sa, I mean videyo sa, mwen pa yon YouTuber, yon lè konsa m fè kèk videyo. Sitou si l konsène sante nou, sitou si l konsène peyi ki tèt anba deja, k ap kreye nouvo enfòmasyon pou nou menm, pou nou ka rete andeyò peyi a. Yo renmen lajan nou, yo renmen pou nou voye lajan pou yo, yo renmen dola 50 nou an. Yo renmen chak lè nou mete yon minit pou yon fanmi pou yo pran 5 santim sou li. Yo renmen pou nou menm pou n ap voye kòb toutan nan peyi an, men nou menm pou nou rete an egzil nan peyi a. Ebyen, m te vle fè yon ti rale, m pral pale nou videyo sa, audio sa m ap fè pou nou jodi a. E m pwofite salye nou tout, se Danmbala, jodi a se jou Danmbala ki se Aridawedo, ki sinifi agri, ki sinifi kondilini nou. Spay kòd sa ki soti nan do nou, ki rive nan koupyon nou an. Sa se kondilini nou. So, mwen vle fè nou konnen, m konnen anpil nou menm jodi ki ap selebre Pak, jodi an se jou Pak li ye pou nou, nou met nan tèt nou gen yon Jezi ki te mouri pou nou. M ap tou fè nou konnen se yon Bib, ansyen zansèt nou yo, high priest nou yo, se yo menm ki te konn li. Se yo menm ki te konn li scripture sa. Li pa t rele Bib. E pa t gon yon Jezi vre. Si te gen youn, se pa konsa l te rele. Si te gen youn, se pa t konsa l te rele. So, avèk regrè, gen anpil nou menm ki pa konprann siyifikasyon. E scripture sa a ki nan Bib sa a, ki gen diferan vèsyon, ki gen diferan, ki gen diferan, tout kalte diferan fòm ladan l, nou menm, se nou menm ki jwenn dènye vèsyon an, vèsyon an se sa m t ap di, ki jwenn dènye vèsyon an paske ansyen, ansyen orijino Bib sa a, li pa nan men nou. M kwè apre Itopya a yo, lòt version, lòt vèsyon ki nan men an, se nan, ki nan men, ki nan lari an, se nan Women, nan men Women Katolik yo li ye. Nou menm se restan ma ki nan men nou, nou pa konn, nou pa konn anyen vre nan Bib la. E liv sa a se yon liv ki kod li ye. Ansyen zansèt nou yo te spirityalite, yo pa t bezwen okenn bib ki pou di yo pou yo mache dwat nan lanati, pou yo respekte latè, pou yo respekte kominote yo, pou yo leve pitit yo kòman yo sipoze leve l. Nou pa t bezwen yon bib ki pou di nou sa. Ansyen zansèt nou yo, etwal la, nou menm, se te yon life li te ye pou yo, plant yo, bèt yo, pye bwa yo, tout sa ki gen vi ladan l, se te yon kreyatè li te ye pou yo. Ansyen zansèt nou yo, menm yon fomi yo pa p touye. So, nou ka konpare sa jodi a avèk Ayiti nan pozisyon n ap gade peyi sa a. Jenn gason ap touye moun, y ap babekyou yo, y ap yo manje l sou konn yon vyann chik, yon vyann poul. Yo touye frè yo, sè yo, yo met dife sou li. Nou ka konpare sa jodi a. Ki nivo konsyans jenn gason sa yo, jenn fanm sa yo k ap fè jan de krim sa yo? Ok. M pral kòmanse pale nou rezon ke m fè m fè m ap fè ti audio sa. Pa lontan de sa, mwen vin jwenn yon, m te wè yon jenn gason k ap pale nan yon pwogram ki rele, men m bliye non li, Savwa, Savwa, m pa sonje non li, li pa nan tèt mwen la. Le mot du savoir oubyen, m pa sonje egzakteman. Jenn gason sa yo rele Nagonaya. Li trè jenn. Mwen menm nenpòt moun, li trè jenn, men li fè rechèch li. Nou tout se, si yon moun ou nan spirityalite, ou pa konn li, ou pa ka li, ou pa ka fè rechèch, sitou anpil enfòmasyon nou gen sou spirityalite, anpil enfòmasyon se sou zan, se sou an anglè w ap jwenn yo plis ke fransè. Fransè se yon ti bout peyi li ye. Lè w di yon ti bout peyi a, pa gen anpil, pa gen anpil scholar ki fè rechèch sou ansyen Kemit, sou ansyen spirityalite, sou Ifa, sou Benin, sou Vodou, sou depi avan Lemoryen nou yo, Maryen kalendè nou yo. Yo pa gen twòp enfòmasyon, yo pa fè twòp enfòmasyon pou moun, pou Ayiti te ka fè rechèch, e nou konnen limit Ayisyen nan rechèch, sitou pou entènèt, pa gen enèji. Sa vle di si w pa gen yon ti kapasite, ou p ap kapab aprann. Tankou m konn tande di, se pa espirityalite nan vodou an, se pa pran yon gode dlo blan, limen yon chandèl, jete 3 gout dlo, salye l 4 fasad, pou konnen se sa ki vodou a. Non, espirityalite a, li deep. Se pa yon bagay w ap janm fin konnen l, e sa k fè nou travèse, nou recycle ankò, nou kontinye aprann. E pafwa lè nou recycle, nou resikle nan menm family an, nan menm kilti lan, nan menm culture lan. Jodi a m t ap tande yon videyo li fè sou afè sante agrikilti an Ayiti. M pa te etone twòp paske m te tande yon lòt yon lòt medya an liy yo ki te pale de sa tou. Men Nagonaya ale plis, l esplike sa nan yon pli pwofon e li ouvè zye mwen, m di fò m fè yon ti videyo jodi a sou sa. M ta swete ti videyo sa lè nou jwenn li, nou pataje l, nou kanpe, nou leve kanpe pou nou pran desizyon pou vi nou k ap viv nan peyi etranje, nenpòt kote nou ye sou tè a. Sitou nou menm ki gentan envèsti nan peyi Ayiti, nou gentan fè vye kay nou, lè nou fin granmoun, se lakay nou bezwen ale pou nou ta soti nan peyi fredi a. Ke l Kanada, ke l nan Lamerik, ke li nan Ewop, nan pati fredi yo, ke nenpòt kote nou ye la. M konnen anpil Ayisyen plan yo se vin isi travay, 3, 4 djòb, 2 djòb, yo prèske pa dòmi. Lavi a pa fasil pou yo. Plan yo se pou retounen an Ayiti. Avèk regrè nou wè sitiyasyon peyi an, men se pa yon bagay ki fèt lejèman ki fè nou wè peyi an Ayiti ap degingole depi plis ke, nou mèt di plis ke 50, prèske 50 ane, men nan dènye 30 ane pa, 30 ane dènye la, li vin pi mal ke jan li ye a. Lè nou pase nou pran Preval, nou pran Prevè, nou pase nou pran Martelly, nou pran Moïse, kounye a nou nan Kamtchouboumbe kote nou ye la jodi a. Mwen konnen nou gen anpil dyaspora, anpil Ayisyen k ap viv andeyò peyi a, ki pa bay Ayiti regle anyen pou yo. Depi yo te jwenn yon viza la, yo te pase pa èpòt. Ke yo te vini legalman, ke yo pa t vini legalman, ke se yon viza yo te mande pou vin, yo te jwenn yon viza apre tout magouy nou fè pou nou te vin vizite fè yon mwa deyò peyi an, gen anpil nou menm nou pa janm tounen, nou kite viza nou ekspire, nou pa janm retounen lakay. M konprann kòman sitiyasyon lavi a ye lakay, men m konnen nou gen anpil Ayisyen ki pa respekte lalwa. Ebyen pèp ayisyen, si nou bezwen pou nou retounen lakay, pou nou al ede pèp ayisyen on jou soti nan sa li ye la, konsèy m ap ba nou, kòmanse prepare nou pou nou leve kanpe sou kesyon vaksen sa. M te fè yon videyo sou afè vaksen an deja, se an anglè m te fè l. YouTube te mande m pou m te tire videyo a paske YouTube se yon sòt de politik gouvènman li ye tou. Depi se enfòmasyon w ap bay pou ouvri je yon pèp, yo pa vle enfòmasyon sa a pase. Y ap fè tout sa yo kapab pou yo mande w pou retire l lè yo wè gen moun, lè yo wè enfòmasyon w bay la, gen moun ki pral kòmanse ouvri je yo, enfòmasyon sa a pral kòmanse ouvri je moun sa yo. Yo pa renmen sa. Ozetazini se yon peyi prèske kolonis li ye ki kontwole moun. Se prèske se yon diktatè li ye nan yon diferan fòm. Pou anpil nou menm ki pran Ozetazini pou Bondye pou nou, pou anpil nou menm ki twouve sa se nan syèl, nan syèl la nou ye, konjou tankou Bib la, tankou enfòmasyon yo pran yo mete nan Bib la, yo di nou, nou gen lè nou mouri nou pral nan syèl, enben m fè nou konnen se pa vre, pa gen syèl. Pa gen okenn syèl ou prale. Syèl ou se sou tè a li ye, lanfè ou se sou tè a li ye. Pa gen syèl, pa gen lanfè. Pa pèdi tan nou, nou menm ki sou planèt la la, paske lè n ap keep resikle, resikle, retounen ankò, toutotan ke nou pa pran responsablite nou pou nou fè travay nou. Pèp ayisyen k ap voye transfè nan peyi Ayiti 24 sou 24 pou voye ede fanmi w, zanmi w, menm yon etranje w pa rekonèt. Pase m konn tande maten deba. Mwen konnen gen anpil nou menm ki sipòte lòt nasyon, lòt pèp ki pa fanmi nou, lè yo vin sou radyo a, ke nan maten deba, kòman nou rele radyo eklè, Ke nan Radyo Karayib, m konnen, m konn tande pèp ayisyen ap rele mande èd nan lòt peyi, lè jan bagay yo konn, bagay yo pa bon pou yo, kòm an Ayiti bagay yo pa janm bon pou pifò Ayisyen k ap viv sou pla, k ap viv nan, sou planèt, sou ti pati tè sa a. Se toujou, se sou tyè ki ap viv. M konnen kisa nou menm Ayisyen ap pase nan peyi isi nan fredi. Sitou nou menm k ap travay nan pati sante kote lopital. Avèk m kwè gen anpil kote ki pa t essential, gen anpil nou menm yo te fòse nou pou nou pran piki sa. E yo te fòse nou, se paske nou konnen si nou pa pran l, kisa nou pral fè, nou, kòman nou pral travay, kòman n ap peye bil nou. Gen nou menm mwen konnen ke ki gen bil kay sou do nou isit, gen anpil nou menm m konnen ke ki gen bil machin, gen anpil nou menm konnen se timoun nou yo gen ladan yo ki sa ki te deside pou y al nan inivèsite, nou gen kòb pou n ap peye leta nou te prete pou timoun nou yo t al lekòl. M konnen li pa fasil pou nou te annik vire do nou, nou kite travay sa a pou nou pa t aksepte pou n al pran vaksen. Ou wè, pou YouTube pa vin fè m pèdi tan m la, fè ti audio sa pou nou, m p ap menm pale twòp, depi mwen di nou piki, nou konnen sa m ap di nou an. Menm si kounye a, Ozetazini, pa nan mete okenn pressure sou moun ankò pou ap mete kachnen. Pa gen moun ki mete kachnen ankò. Men moun ki mantal yo gentan detri an, pase n ap viv nan yon peyi ki gen anpil zonbi ladan l, tankou an Ayiti. W ap toujou wè gen moun ki toujou gen yon kachnen nan figi li, pase sa vin tounen yon modèl pou li oubyen mantal li, li fè 2 zan edmi, prèske 3 zan ap mete yon kachnen nan figi li, kounye a li vin abitye avèk kachnen sa ki nan figi l lan. Sa vin tounen, vin fè li gon perèz nan li menm, li konnen si l pale kote yon moun oubyen si l ale nan yon store, nenpòt kote li ye a, li konnen ke l gon maladi l pral atrape. E lè, kòman nou rele li a, m ap di maladi, m p ap lonmen non li pou tèt YouTube. Lè maladi sa a, lè l te fenk vini, e nou konnen se yon bagay ke kimikalman, li pa t sipoze konsa, lanati chanje, se solèy la ki chanje, vibration solèy la pa menm jan li te ye ankò, e sa te gen pou fèt, m te konn sa depi lontan, e m te jwenn mesaj nan men Damballa, kisa ki ta pral pase sou tè la. Ok? Manman latè ap cleanse tèt li. Lè l te fenk kòmanse yo di w li te soti nan laboratwa an Chin, moun te fè 6 mwa, 7 mwa, yo pa t menm te demande, lè sa se Trump ki te prezidan, li pa t menm mande pou moun mete kachnen nan figi yo. Se jis prèske nan fen ane a, nan 2021, kounye a moun te kòmanse ap mete kachnen nan figi yo, paske se yon politiko jwèt yo t ap fè nan tout planèt la pou yo te kraze ekonomi tout moun pou te vin tonbe sou dèyè w, pou yo te vin kreye yon, depi avan sou Bush, prezidan Bush, pou yo te ka vin kreye sa nou rele yon sèl planèt pou yo kontwole planèt la yo menm. M p ap bezwen lonmen tout pase m ap veye bouch mwen pou m pa di anpil mo an anglè, poutèt pou yo pa vin sispèk videyo a, pou sa m ap pale nou la, pou sa m pral esplike nou la. Lè sa nou pa t bezwen l. Ok, se apre, lè kòporasyon sa te bezwen fè lajan nan savon, nan kachmè, nan bagay w ap pou clean up men ou, pou netwaye nan klowòs, moun sa yo fè trilyon, trilyon de dola nan jan de pwodui sa yo, yo t ap vann pandan 2 zan edmi prèske. Mwen menm, mwen gen yon travay m fè 3 jou ladan l, yon part time, yon travay ki pa gen okenn rapò avèk sa nou rele sanitizer lan. Kounye a, se yon gwo konpayi li ye. Li te jwenn benefis tou pou l te ouvri pandan sezon e maladi sa. San pwoblèm. Ebyen pèp ayisyen, m ap di nou yon ti bagay. Si nou vle fèmen je nou sou sa, mwen menm mwen gen 3 biznis an Ayiti, depi sou Martelly, se biznis ke m pa ka mache l san enèji, mwen fèmen biznis sa yo depi sou Martelly. Non, e pa sou Martelly non, lè Moïse vin kòmanse la, te vin prèske kòmanse, m kwè nan fen manda Martelly m te fèmen aktivite sa yo. Bon, sou Moïse menm se pa pale. Mesaj mwen gen pou nou jodi a, pèp ayisyen nan tout planèt la, si nou vle pran konsèy sa, n a pran l. Se nou menm ki sipòte peyi an Ayiti, e income peyi Ayiti se pa sèlman nan Lamerik la, nan Kanada, an Frans ke l sòti, li sòti nan tout planèt la. Menm la Sendomeng, li sòti nan tout planèt la. Paske moun Sendomeng sipòte Ayiti tou. Nou sonje depi plis ke 10 an. Plis ke 10 an, Martelly mete yon, Martelly mete 1 dola 50 apre yo fin ba nou tranbleman de tè, apre yo fin ba nou tranbleman de tè, paske se nan deboure anba lanmè lan, yo kreye yon tranbleman de tè bay Ayiti. So, apre yo fin kreye yon tranbleman de tè bay Ayiti, yo kreye yon kolera bay pèp nou an, yo detwi, kolera sa detwi pi fò, fè plis, touye plis moun ke tranbleman de tè la. Kounye a, apre kisa yo fè? Ok? Menm piki yo t ap bay pèp nou an, nan kolera sa ki touye pèp ayisyen an, e sa pèp la te bezwen, se lave men yo avèk dlo pwòp ki pou te tiye mikwòb la. Ebyen, kiyès ki te flòche twalèt yo nan menm sous dlo nou an Latibonit? Se INI, se entènasyonal gouvènman e military force yo a ki te an Ayiti, ki te flòche twalèt yo nan dlo peyi an, kote menm sous dlo pèp la soti an, kounye a ki te bezwen detwi nou, fon genocide avèk nou. Pèp ayisyen, m konnen anpil nou menm nan planèt la. Se pa pèp Ayiti sèlman k ap viv sou sòl la nan peyi Ayiti k ap dòmi, ki zonbify. Nou gen anpil Ayisyen k ap viv nan peyi etranje ki viv trè neglijan, ki pa wè fiti tèt yo avèk pitit yo, pitit pitit yo. Nou mèt pran egzanp sa k ap pase nan Russia avèk Ukraine. Mwen menm pa fokis sou jan de ewopeyen sa yo, paske se de frè k ap goumen. De frè k ap goumen, Ozetazini mete yo, separe yo, ok? Kounye la l kwaze bwa li, li kite yo ap goumen. E nou konnen Ozetazini se yon kansè li ye pou tout moun, pou tout peyi nan tout planèt la. An nou di si yon lè Ozetazini vin atake, ki kote nou prale? Nou konnen y ap sove nou? Sitou nou menm Ayisyen k ap viv Ozetazini, nou pa genyen kominote, nou divize. Jan w wè pèp ayisyen divize an Ayiti an, se konsa nou menm k ap viv Ozetazini, nou divize. Nou pa gen kominote. Ki fè gouvènman sa yo an Ayiti avèk entènasyonal ka fè sa yo vle avèk Ayisyen, sa yo vle avèk peyi a, se paske nou divize. Afè yo pa al fè l an Chin. Afè yo pa al fè li nan Palestinyen. Afè yo pa al fè li nan peyi, esepte dènye fwa la yo te detwi, yo te pran Arab, yo te pran Irak, yo te detwi li. Sou prezidan Bush ki te fè yo konnen li te gen bawo kimiko, bonm nan Irak. E se pa, e pa, e pa pou sa yo t ale, se dèyè yon tablèt yo te ale. Oh, Bush te bezwen al fini gè pou papa l. Kote nou prale? Nou konnen Ozetazini, si nou met nan tèt nou, valè Ayisyen, depi apre tranbleman de tè a, avan tranbleman de tè a, k ap antre isi pa 100, pa 200, pa 300. Sitou sa k sot pase la pandan viris sa a. Nou pa wè menm timoun, moun ansent, menm ti bebe yo kenbe yo nan wout yo voye yo retounen lakay yo. Kounye a w pa wè Ozetazini ouvè pòt li pou Ikrenn, li ouvè pòt li pou nenpòt lòt nasyon k ap antre nan peyi a, men non pa Ayisyen. Si nou pa ouvè je nou, nou pa wè menm la Dominiken Repiblik ki kontwole pa Ozetazini, nou pa wè menm la Repiblik kisa pèp Ayisyen ap pase anba Dominiken, e on peyi ki revyen avèk Ayisyen, paske Dominiken Repiblik se Ayiti. Enben, m ta swete se pa, e pa jodi a, e pa, m pa kwè se mwen menm sèlman ki tande enfòmasyon sa a de ministè sante lan, sante a ki fè konnen nou menm k ap viv andeyò peyi a, si nou pa al pran vaksen, nou p ap ka antre nan peyi a. M ta swete nou tout Ayisyen k ap viv nan tout planèt la leve kanpe, paske nou pa gen yon prezidan an Ayiti, nou pa genyen okenn gouvènman kounye a k ap mache. Nou gen Ariel Henry, li pa menm reprezante peyi an, paske sou moun li sipoze te vin ranplase, yo te fòse Moïse pran misye pou premye, pou ministè lan, kòman nou rele li a. Nou konnen se peyi etranje ki te fòse l a Martelly, nou konnen se pou, se, se pou, se tra, se prepare l ap prepare pou Martelly. Sa vle di, pa gen okenn ministè sante ki ka pèmèt yo vini kreye yon politik ki pou fè nou egzil nan peyi nou. M konnen anpil nou menm pran vag, pran piki sa isit pou sitiyasyon lavi nou. E m konnen gen anpil nou menm tou, zye nou te klè, nou pa pran kimikal sa mete nan kò nou. Men, sa m ap mande nou jodi a, ke nou te pran piki sa pou te travay nou, ke se pè nou te pè, nou konnen ke piki sa ta pral trete nou, e pi fò moun ki pran piki, pi fò moun ki gen viris la, de twa fwa, menm si apre yo fin pran on lòt piki ankò, ki pou ta vin fè konnen ke yo p ap pran li, oubyen si yo ta pran, sa nou rele on fredi li ye a, si nou ta pran l, li p ap efekte nou twòp, se nou menm plis ki pran piki sa ki vin pran sa nou rele an grip sa. Mwen menm se on grip li ye, ki vini avèk on fòs, tèlman nou menm pèp ayisyen an, nou pa man, lè m di nou pa manje byen nan peyi a, se manje kimikal n ap manje, e sitou jan nou menm nou manje, sitou jan nou travay, nou pa pran swen sante nou. E sa fè w pa wè anpil kolon yo ki gen lajan ki efekte nan grip sa ki t ap fè ravaj la. Depi m di nou on grip, m p ap lonmen non anyen poutèt pou m pa pèdi tan m, fè videyo sa pou granmesi, talè pou YouTube pa vin di m, e m ap bay enfòmasyon pou l pa di m pou m etire l. So. Sa m ta renmen pou nou fè, prepare nou pou nou fè yon petisyon pou Ayiti, pou minis sante lan ki bezwen pou nou ta egzil nan peyi nou, ke nou te gen kay, ke nou gen fanmi nou, sitou timoun piti, timoun depi a 11 an jiska whatever, 99 whatever tan n ap viv la, timoun pa sipoze pran piki sa. Ou pa wè depi avan Ozetazini pa t asepte timoun pran l, men lè yo wè se yon biznis li ye, yo p ap fè lajan, pase plan yo, se pou nou pa kontinye grennen timoun sou tè a. E se nou menm yo ta renmen detwi plis. Se plan yo. Pèp ayisyen, M konnen nou se yon nasyon ki tèti anpil. Nou pa tande e nou se yon nasyon ki viv avèk anpil ignoran. Pèmèt mwen di nou sa, ki fè mwen di nou sa se paske m ta renmen fè yon ti eklèsi pou nou koz de ignoran n ap viv. Sitou nou menm, anpil nou menm ki nan legliz la. M ta swete nou konnen pastè nou, yo fè l siyen yon papye pou l pa peye taks, e sa k fè pa gen okenn pastè isit Ozetazini ki pwoteje fidèl li yo. Pase si w te gen yon bon legliz, ou te refize poutèt sante w, ou te refize pran piki sa, pastè w la ta sipoze siyen ba w yon papye pou pa pran l, pase te gen anpil opsyon pou moun, ke pou relijyon w, ok, ke pou relijyon w, ke pou sante w, pou te ekate pran piki sa. Men pastè nou, isit, ke l te ayisyen, ke l te pèp nwa ki fèt nan peyi a ki vin pastè, ke l te panyòl la, ok, plan se pou se menm gouvènman yo ye, yo pa la pou yo pwoteje w, yo pa la pou yo fè w wè limyè, yo la pou yo kite w endikap, pou yo kite w ignoran, yo pa la si gon danje ki sou wout la pou ou, pou yo di non, m pa ka kite pèp mwen al peri avèk nouvo gouvènman sa, nouvo enfòmasyon sa gouvènman sa pral fòse sou yo a. Pa gen youn ki te kanpe, pa gen youn ki ouvè pòt yo. Avèk regrè yo, yo te fèmen, gouvènman te fèmen legliz yo, bon, gen anpil ladan yo ki vin ouvri legliz an liy, yo te toujou ap mande koleksyon, yo t ap mande lajan an liy. Yo te toujou ap atann pou toujou bay dim, pou toujou bay ofrann an liy. Men yo pa t wè pou yo te pwoteje nou, pou nou pa t pran okenn piki ki pa itil on mèd, pase pa gon piki. Lè w gon grip, ou pran on piki, oubyen menm si w ta pran on siwo w ap touse, li pa bon pou ou, pase si w gon grip, ou sipoze degaje grip la ki nan sistèm ou an, paske se yon bakterya ki pa sipoze la. E nou sipoze gripe, menm jan tè a, li klenze tèt li an, pye bwa a, tankou kounye a m konnen jodi an, tankou m di anpil nou menm, nou ta al legliz, m pa konn pou pwotestan ki pale kreyòl yo, men m konnen e legliz ki pale anglè yo, jodi a se yon sòt de ramo li ye pou yo tou. Pase si w al nan tout legliz ameriken, m pa ka pale pou panyòl yo, m pa konnen, men m konnen blak ameriken an, legliz yo, yo sèvi avèk fèy palmis lan. Lè w wè asonbre yo ap fè antèman, ok, ou wè yo use pye palmis lan pou yo selebre dènye jou moun nan sou planèt la, avèk nou gen ayizan, ok, loko, ok, nou gen ayizan ki se pye palmis sa, se yon senbol, se yon senbòl li ye pou li. Ebyen, Ameriken yo, w ale nan machin yo, w ap pase lè w gade nan machin yo, yo gen fèy palmis sa koke devan retwovizè machin yo. E m kwè gen anpil Ayisyen ki fè l tou. Tankou kounye a, si w ale nan sipèmakèt, w ap jwenn pye palmis lan menm. W ap jwenn yo pran fèy palmis lan menm, yo prepare li, yo mete de pikèt bwa dèyè li sou kon yon kwa, yo fè yon dekorasyon avèk fèy palmis lan, yo vann li 8 dola. Ok? Mwen menm mwen achte youn, paske m bezwen li pou ayizan. Tankou kounye a, se nan lè renove planèt la soti nan yon fredi, kounye a planèt la ap prepare li, tè a, sa vle di l ap prepare li pou plant yo pouse. Tankou nou gen yon flè ki rele tulips, se lè tout plant yo, flè yo, ok, se yon sòt de renovation li ye pou nou menm. Enben, se konsa tou kò nou renouvele tèt li tou, lè w wè sezon yo chanje. Ok? So, kòm nou menm se Roman kalandriye a nou swiv, men mwen menm, mwen swiv. kalandriye, mwen swiv sezon, tankou nan ansyen Ejip, Mayan kalandriye a. Se de sezon, like chak 3 mwa, chak 3 mwa edmi. Kounye a nou konnen se nan prentan, se nan spring nou ye. Se lè tè a ap renouvle tèt li, ok? Plant yo ap grandi, flè yo ap grandi, pye bwa yo nan fredi an ki te pèdi tout fèy li yo pandan prentan lan, kounye a w ap wè pye bwa yo ap kòmanse repouse a boujon, e sa fè kounye a gen anpil alèji pou moun ki alèji a pye bwa sa yo, kounye a gen dwa ba w nen grate, fò w touse, gòj grate, tout bagay sa yo. Men Ayiti se yon peyi twopikal li ye, e sa fè lè yo gen yon ti grip, yo toujou di yo malad, paske tanperati a chanje tou, se sou menm planèt lan n ap viv, menm si ou wè se different climate change, men se sou menm planèt lan n ap viv, sitou Ayiti ki pa lwen Miami. Ebyen, tankou m di, sitiyasyon fè anpil nou menm k ap travay lopital, sitou anpil Ayisyen m konnen nou fè CNA, m konnen nou fon tout kalte vye travay nan peyi a pou nou bay tèt nou lavi, pou nou okipe fanmi an Ayiti, paske m konnen sakrifis n ap fè nan peyi isi, nou ede tout moun kounye a an Ayiti depi plis ke 10 an. Depi lè Martelly te mete dola 50 lan, sa vle di se pa fanmi nou sèlman nou ede nan peyi an Ayiti. Nou ede tout moun, menm si dola 50 sa ki te sipoze peye lekòl pou timoun yo, lajan sa al nan pòch Martelly avèk bann akolit li yo. So, avèk regrè, e l ale nan pòch Moïse tou, paske Moïse te la. Ok? So, avèk regrè, pa gen okenn òganizasyon, pa gen okenn lekòl ki peye pou timoun yo. Son la, excuse me, son lajan pou entènasyonal, bank yo, ki rele World Bank, ok, ki rele Central Bank, paske nou pa gen bank, e lajan sa al benefis. Avèk nou gen 5 santim, yo pran sou nou, sou minit telefòn nou yo. Ki kote lajan sa yo ale? E Ayisyen rete bouch pe, nou poko janm reklame a Martelly avèk mafya parèy li yo, ki kote lajan sa ale? So, nou son pèp ki vrèman vin lach anpil, yon sèl moun pa ka fè travay la. Li lè pou nou met tèt nou ansanm, nenpòt sa k ap fèt nan peyi an Ayiti pou nou kanpe, pou nou ka defann tèt nou, e pou nou defann jèn yo ki pa konn anyen nan anyen nan peyi a. Ok? Nou pa gen gouvènman. Depi apre asasinasyon Desalin, nou pa t janm te gen gouvènman. Pase gwoup ki te asasine l lan, pran peyi a an otaj pou benefis yo avèk entènasyonal. Pase pèp sa, kote zansèt nou yo, papa peyi a, papa nasyon an, Desalin, te goumen avèk kapral amo, avèk tout nèt ewo nou yo, fanm kou gason kou timoun ki te fè revolisyon sa, avèk tout nasyon ki te fè l. Se pa pèp ayisyen sa nou konnen ki te fè revolisyon an Ayiti. Anpil Ayisyen yo se trèt yo te ye pou Desalin. E sa fè lè w wè Ayisyen, youn ap manje lòt konsa an Ayiti a, nou gen plizyè tribes an Ayiti. Zansèt nou yo, anpil ladan yo, nou melanje ak tout tribes, anpil ladan yo se warrior king yo te ye, se yo menm ki t ap rule planèt la. Sitou, zansèt nou yo de Moor, the Moorish ancestors, nou pa konn anyen de yo menm. Sitou, Arawak Tayino nou yo, nou pa konn anyen de yo menm. Oubyen nou konnen, nou sèlman ignoran de yo menm, nou rejte yo. So, Ayiti, n ap gade la, se yon peyi ki konplike avèk tout kalte tribi ladan. E tribi sa yo, sa vle di lè n ap gade yo, si w di w gade nan lòt pati peyi kote nou menm, moun ki sanble avè nou yo kote nou ye, gen tout kalte pwoblèm la tou. Menm gouvènman yo a kontwole pa entènasyonal ewopeyen gouvènman. Ok? Tankou pa egzanp Nigeria, Ghana, Congo, tout kote yo. E Tanzania, ok? Se sèlman, e, ki yo rele prezidan sa, men pa lontan la, nou gen Tanzania, prezidan sa, ki te pa t aksepte Madagascar, ki pa t aksepte bagay piki sa, anben, e asasine, yo te asasine l tou. Yo pran pòz li gen yon ti pwoblèm, yon ti, yo pran pòz li gen, li te, pase li te fè operasyon nan kè l deja. Kounye a, dèske li te kanpe anfas kolon yo avèk vaksen, avèk piki sa, kounye la menm yo egzekite l. Li pa t mouri natirèlman. Ok? Apre sa, nou gen ki kote sa, yo fè genocide ansanm avèk peyi sa, men m bliye non prezidan sa, m bliye kote sa, nou wè, Rwanda, ok? E se plan sa yo gen pou yo fè avèk nou an Ayiti tou, fè nou youn pa vle wè lòt, nou youn ap joure a lòt. Kounye a, kisa nou wè an Ayiti? Se relijyon, pastè k ap goumen, k ap fè live, youn ap sabade lòt, pa gen tèt ansanm, ok? Houngan, youn ap touye lòt, menm si se houngan asonbre yo ye, masonik yo, kabalis yo, nou tout nou vin devan dèyè, tèt anba, ap kraze brize, youn ap tire wòch sou lòt, e se sa kolonize yo ap tann nan men nou, paske plan yo, se pou yo pran peyi sa, jan w wè gen youn nan biznismen yo, ki te voye yon voice, ki te fè konnen nou youn, l ap fè nou youn touye lòt, paske yo bezwen pran peyi a pou moun po jòn, tankou Sendomeng. Yo gon plan byen detèmine pou nou, men avèk regrè nou menm Ayisyen, nou manje, manje bliye, menm jan nou bliye zansèt nou yo, nou pa onore yo, nou pa ba yo respè, ok? Nou kite pastè nou yo di nou, laissez les morts sevelir les morts, e isit Ozetazini, w ap wè pèp sa ale nan simityè pote flè pou manman l, yo vide yo pote dlo pou paran yo nan simityè a, pou zansèt yo ki nan simityè a. Yo depoze sa nou rele ti nounous, sa nou rele teddy bear pou yo, yo pote dlo pou yo, yo gen ladan yo ki jete kleren pou yo. Ok? Tankou jan w wè nou menm ki nan vodou, nou konn fè a. Anben nou menm pifò Ayisyen. Ou pa pral nan simityè, ke isi, ke an Ayiti, pou al vizite paran w, pou netwaye kote li repoze, kote dènye kay repozwa li, nou p ap fè l. N ap twouve ke se bagay satanik li ye. E nou pa konnen se sou epòl zansèt nou yo nou mache. Ok? So, sa mwen vle fè nou konnen, Ayisyen, si nou potko tande de minis sante k ap pale de nou menm ki andeyò peyi a, e ankò se yo menm ki fè nou pran egzil peyi a. On peyi ki pa gen prezidan ladan l, ki gen yon gouvènman ki tèt anba, ki pa gen yon konstitisyon ankò, ki pa gen yon senèt, ki pa gen yon sipremyè kot, ki pa gen anyen nan peyi a, Ayiti se yon savann li ye kounye a. M ap mande nou, èske n ap asèpte yon minis sante ki ap vin di si nou pa pran piki nou p ap ka antre nan peyi a, ok? Pase plis Moïse te asasine tou, menm si madanm li ladan l, pase madanm li konplis nan asasinasyon li. Pase manmzèl sa, li bezwen prezidan. Ok? Plan yo, ou pa wè kou Moïse fin asasine 2 semèn apre sa, Biden vin fè konnen ke men ki konbyen piki l pral fè Ayisyen kado, kounye a l panse Ayisyen ta pral pran pil piki li yo, kounye a se lave men siye atè, pifò piki li yo te retounen vin jwenn li paske Ayisyen te di yo p ap pran piki. Mwen menm m te gentan fè yon videyo pou Ayiti. Ok? Yo wè Moïse pa t enterese avèk bagay piki sa, li pa t enterese pou yo te fè lajan sou li, e lè fini li konnen kòman Ayiti ye. E plan yo, m kwè li pa t ap asèpte piki sa soti ale Ayiti. Tout sa fè pati nan asasine misye, pase se yon biznis yo te bezwen fè avè nou, lè fini yo te bezwen touye nou nan piki sa. Pase gen tout kalte fòm de piki sa. Ok? Lè fini se pou esterilize nou pou nou pa fè timoun ankò, ni fanm, ni gason. Ou pa wè apre 2 semèn, Yo chwazi Ariel Henry yo mete li paske pi fò kolonize gouvènman nou yo, papèt nou yo, restavèk nou yo, sa ki gon ti lespri a, menm si se pou yon lespri yo genyen pase moun sòt pa ka gouvène yon peyi, moun ki pa konn li pa ka gouvène yon peyi. Pi fò ladan yo, de pa pi fò non, de twa ti grenn tankou Claude Joseph, tankou Ariel Henry, ki kote ou konnen yo t al aprann? M kwè Latòti an li te vin pran de twa ti klas tou isit, ok? Nou gen anpil la, de twa ladan yo sa ki sa ki yon ti jan yo lè fini tankou Ariel Henry. Ariel Henry pa t nan peyi a depi 12 an, ok? Divalye se t yon CIA l te ye pou Ozetazini, jan w wè Castro, jan w wè Saddam Hussein, jan w wè Bin Laden, ok? Jan w wè Kadhafi, se pa yon jwèt li ye pèp ayisyen. Nou menm k ap dòmi, nou menm nou konnen paran nou ki deja kòmanse granmoun, lè lè yo rive. Ki granmoun yo bezwen ale an Ayiti avèk yon chalè. Lè chalè sa, lè fredi sa tonbe. Nou konnen paran nou yo pa renmen rete isi. Kounye a yo nan prizon Kanada, Etazini, an Frans, ok, avèk timoun isi ki deja pa respekte grann yo deja, yo pa ka al Ayiti. Èske nou pa ta renmen yon chanjman fèt lakay pou granmoun yo gen libète yo, nou menm tou, lè nou fin granmoun? Timoun isi pa pral okipe nou. M gen, m fè, m gen 2 nan peyi a, m fè 2 nan peyi a tou. Ok? Depi kounye a m kòmanse ranje kabann mwen, pase m pa met espwa m sou timoun mwen yo. Menm Ayiti sa n ap gade a, si nou pa prepare nou pou an Ayiti, se jenerasyon m yo, avèk nou menm ki nan laj mwen yo kounye a, ki dènye chans pou peyi an Ayiti, tankou timoun nou yo ki fèt isit, ki vin fè premye jenerasyon, dezyèm jenerasyon, timoun sa yo pa konn anyen nan peyi Ayiti. Timoun sa yo pa pral fè transfè nan Western Union voye bay okenn fanmi nan peyi an Ayiti. Si nou pa prepare nou. Timoun sa yo peyi yo se isit. Yo pa pale lang nan, pa gon sistèm nan peyi a pou di w ki avanse teknaloji pou di w si menm an vakans pou yo ta di yo pral fè 2 semèn an Ayiti, on lè yo te ka, petèt yo te ka vin kòmanse renmen peyi a, aprann, aprann pèp k ap viv nan peyi a, on lè yo te ka nan moute desann al envesti. Men nou pa prepare nou pou yo an Ayiti. So, nou menm, tankou moun ki nan karantèn mwen, menm jan avè nou, se nou menm ki kenbe an Ayiti la. Tankou pitit mwen, pitit pitit mwen, yo pa konn, ou ta di, ou on lè w ta pale de an Ayiti, yo pa konn ki sa k an Ayiti a. Kesyon m gen pou nou pèp ayisyen, kisa n ap fè? Èske n ap kite on peyi ki pa gen gouvènman, on peyi yo fin asa, yo mete tèt yo ansanm, yo asasine Moïse, Moïse la, se pa, m pa di se bon l te bon pou peyi a non, men se yon derespektan ki fèt nan figi nou la, nan 21 tyèk lan, nan 21 syèk nou ye la, pou Ozetazini ka met tèt yo ansanm avèk Ayisyen, peyi, lòt peyi etranje, avèk madanm li, pou yo sasine yon moun jan yo asasine li an. Sa se yon dènye krim nan imanite, nan tout planèt lan. Ok? E yo fè l tout kote, se pa Ayiti sèlman, men fwa sa li pi kriyèl pou an Ayiti. Èske n ap asèpte pou minis sante sa a, ki pa menm ka okipe lakay li de sante piblik, èske nou wè eta lopital jeneral? Moun ap dòmi sou chèz, pa gen ekwipman, pa gen anyen nan peyi an pou menm pèp k ap viv an Ayiti pou yo ta jwenn yon swen si yo ta al nan doktè. Èske nou pa wè lekòl pi edikasyon sante kote jèn yo al lekòl? Menm lakay yo, yo pa ka ale, se sou ban y ap dòmi paske yo pa ka mache Matisan. Pou pwoblèm ki gen an Ayiti, èske nou ap asèpte minis sante vin fè nou konnen nou p ap ka antre nan peyi a si nou pa pran piki? Tankou m di, menm nou menm ki pran piki lan, ke nou pa t gen lechwa, malgre se mank edikasyon nou ki fè nou pran piki an, men èske nou pral kanpe avèk Ayisyen ki konnen ki danje ki te gen nan ki gen nan piki sa yo, ki pa asèpte pran li, Èske nou pral kanpe avèk pèp ayisyen pou nou siyen yon petisyon pou nou mande ministè sante sa a ki pa gen anyen pou l fè lè lè grip sa a te pi fò nan tout planèt la, ok, Ayisyen pa t bay sa regle yon mèd pou yo, ok, gouvènman ayisyen an pa t menm kè de sa k ap pase a. Èske kounye a, men Ozetazini la pa gen moun ki mete kach nen, pifò etranje blan yo pa pran okenn piki, se nou menm pifò nwa ki egare k al pran piki sa a, ok? Pifò gouvènman, menm military yo Ozetazini, pifò ladan yo pa asèpte li, polis yo pa asèpte l, e nan mank edikasyon nou, nou menm n al kouri al ba nou piki. Èske nou pral kanpe pou nou fè, pou nou lage nan kò ministè Ayiti sa a, nou deja pa gen prezidan, nou pa gen vis prezidan, nou pa gen anyen nan peyi a, se yon peyi ki pa gen moun k ap dirije li, èske n ap asèpte sa? Èske nou p ap di non? Pase se yon plan yo genyen, m konnen anpil nou menm gentan fè kay nou nan peyi a pou n ta ale pran pansyon nou nan peyi Ayiti, oubyen lè n al pran ti vakans nou, al pran ti beny lanmè nou, al manje ti manje natirèl nou. Èske nou pral pran piki? Pase plan yo, Martine Moïse, yo te bezwen al mete l jan w wè Alory te mete Martelly an avèk parèy li yo. Martine Moïse, yo gen plan pou l te touche 10 dola an ameriken sou chak vaksen yo bay Ayisyen. Se yon biznis li ye, se yon politik li ye, se yon genocide li ye sou pèp ayisyen. Anpil nou menm ki pran piki sa, li pa pral efekte nou touswit, li gen pou l al efekte nou pi devan. Nou menm ki pa konprann sa, mwen k ba nou mesaj la jodi a. Ebyen, m mande nou, èske nou pral fè yon petisyon, nou p ap voye kòb ann Ayiti ankò, nou fè yon petisyon pou dola 50 sa a, m tande sa kòmanse pale, men m ta swete nou fokis sou sa avèk 5 santim nan. Èske nou pral fè yon petisyon? Èske n ap kite kay nou bay vakabon ann Ayiti? E nou deja an egzil deja, pase kounye a koz ensekirite a nou en egzil, nou pa ka al nan peyi nou. Nou pa ka al vizite lakay nou. Ok? Paran nou mouri, nou pa ka al nan antèman, frè n sè nou ap marye, pitit nou, nenpòt family member nou gen an Ayiti a, anpil nou menm sa ki nan vodou a sonbre pa menm ka ale, men nou menm ki kretyen tou ki konn ale nan tout fèt sen nou yo, nou pa ka ale ane sa, depi, nou pa ka ale de plizyè ane, depi avan Moïse te sasine. Ok? Èske n ap asèpte yon bagay konsa? Paske Ayiti ki gen tout kalte pwoblèm kounye a, men gon plèg ki antre avèk moun ki gon mikwòb nan po yo k ap fè kal sou po yo, yo pa menm chèche konnen kisa ki koz moun yo gen po yo ki gen jan de maleng sa sou po yo a, yo sèlman voye not yo sèlman, paske yo pa bay sante Ayiti, moun Ayiti regle yon mèd pou yo, kounye a pou y ap vin fokis pou nou menm k ap viv nan peyi etranje, si nou pa pran piki yo a, nou p ap ka antre nan peyi a. Sa vle di, sa se yon politik egzekitif li, sa se yon politik pèsekisyon li ye. Èske n ap asèpte yon bagay konsa? Èske nou pral prepare nou pou nou fè yon petisyon pou Ayiti ki pa bay sante regle anyen pou yo, avèk Ayisyen ki pa menm men yo p ap lave, avèk Ayisyen ki bezwen fè lajan nan kajmè jiska mentnan, ok, èske nou fè kajmè? Non, nou pa fè kajmè. Yon grenn kajmè Ayiti vann plis ke yon dola, ok, nan yon peyi cho konsa. Èske n ap chita la pou nou kwaze bwa nou jan nou toujou konn fè pou Ozetazini avèk restavèk li yo vin mete desizyon pou nou, nou menm pou nou kite peyi a ba yo? Jan w wè jèn yo ap pran bato, ap pral mouri nan lanmè, jan w wè jèn nou yo ap kite peyi a pa pil a pakèt, pase plan kolon sa yo Ozetazini avèk tout lòt peyi yo, Ayiti se yon syèl li ye pou yo, se pou nou menm li yon lanfè. Jan w wè Core Group la, jan w wè men Bini fenk kite an Ayiti, men Kenneth Martin fenk kite an Ayiti la, li fè w konnen l pa t al travay pou ou, se pou Ameriken l te al travay. Kisa w konnen? Bann visye sa yo nou gen nan peyi a, ki ap vann tout resòs peyi ansanm avèk etranje. ki bezwen k ap pale de mayni nan peyi a. Nenpòt peyi kote w fè mayni ladan l, ou p ap jamè ka fè agrikilti la ankò. Ou p ap kapab viv nan zòn sa ankò. Mwen menm m ap travay nan yon konpayi, se mayni yo fè. Ok? Se yon trilyon dola biznis mayni li ye. M pale avè yo, m pran enfòmasyon. Yo di m ou pa bezwen jan de bagay sa yo an Ayiti. Menm isit nou pa fè mayni Ozetazini. Se nan lòt peyi moun y al fè mayni. Avèk regrè m gen yon bann Ayisyen egare ki gen yon mikwo nan men yo. M konn tande k ap pale de mayni, o peyi a plen richès, richès, richès ladan l, o nenpòt gouvènman ki ta renmen devlope peyi a, yo ka envite lòt nasyon vin ede yo fouye tou nan peyi a. Non! Nou sipoze respekte latè, respekte Gaya, Dantò, pase tè a, nou pa mèt li. Ok? Sonje byen orijino pèp sou tè a se Tayino nou yo, se Arawak nou yo. Nou menm nou soti, nou se jenerasyon yo. Sonje byen nou soti tout kote, tout planèt la, avan gwo tranbleman te tè k te fèt lan, nou te nan tout planèt la. Fò nou gen respè pou zansèt nou yo. Nou ka viv depi nou retounen nan agrikilti, nou prepare tè a, nou fè spiritually travay pou tè la. Tè sa pral ba nou nouriti jan w wè nou te konn okipe Frans avèk etranje, tout lòt peyi etranje yo, nan le moman ke lè yo t ap vide raso sou nou pou nou te travay maten, midi e swa pou yo, yo menm pou yo pa t mouri grangou kote yo ye a. Tè a ka ba nou manje, menm si pèp sa li vin popile plis, menm si pati Sendomeng nan nou pa genyen l ankò, men nou ka fè tout sa nou kapab aprann konsève manje yo, ok, prezève yo nan yon lòt fòm, olye pou nou kite yo ap gaspiye, pou nou ka bay lavi, bay tèt nou lavi, nou pa bezwen ap tann se enpòte manje ba yo kimiko k ap soti nan lòt peyi ki bay Ayisyen men gwosè yo, yo y ap mache tou malad, kansè, se nan manje manje enpòte, nan manje sitou Sendomeng, manje fatra ki n ap manje nan peyi a. Ebyen Ayisyen, leve kanpe, ok, politik ay, e, politik sòt Ayiti yo, mete tèt yo ansanm avèk peyi etranje pou nou tou rete an egzil Ozetazini sou konn sou Divalye, pou nou pa janm retounen lakay nou. Si nou te fon kay oubyen nou te kòmanse fon kay, nou mèt bliye sa. Se pa sa nou pral fòse pran on piki nou pa sipoze pran, paske pa gen moun ki nan afè piki kounya. Menm si yo gen on lòt plan pou nou, men kounya afè pran piki, afè grip sa, bagay sa ap dòmi kounya Ozetazini. Pa gen moun yo, yo pa gen moun. Ou ka al vwayaje, si w vle mete kachnen ou mete, ou pa vle, ou antre nan store, pa gen nan mete kachnen, ok? Si w vle, ou nan travay ou, si ou gen opsyon, si w vle mete l, ou ka mete l, si w pa vle, ou gen dwa pa mete l. Ok? So, kilè nou menm n ap panse pou tèt nou? Kilè nou pa wè peyi sa, tout lòt nasyon bezwen l pou yo al byen viv, jwenn solèy, pou y ap fè lajan ki pa koute yo, pou y ap fè lajan sou pèp la ki pa koute yo anyen, ok? Sitou nan factory, nan textile kote pèp ayisyen ap bourike 24 sou 24 pou 5 kòb la, ok? Chak grenn short sa yo se 50, 60 dola y ap vann Ozetazini, ok? Y ap fè pit, kòd nan peyi a voye tout lòt kote, tout kalte pwodui ap fèt nan peyi a. Kounye a pou pèp nou an nan mizè li ye a, kilè n ap kanpe nou menm pou nou di, pou n al ede pèp ayisyen soti nan sa l ye a, menm jan Nigeria, China, menm jan pèp k ap rele tèt yo a Jewish la, tout lòt nasyon fè l, kilè nou menm n ap kanpe pou nou pran desizyon pou peyi an Ayiti? M konnen gen anpil politik vakabon ki te nan politik, ki te konn ap kraze brize nan peyi a, vin kache nan peyi isi avèk yon viza nan men yo. Anpil ladan yo, se yo menm tou ki met tèt yo ansanm avèk dyaspora mechanste yo, k ap voye zam nan peyi a bay timoun nou yo, pou detri timoun nou yo. Men m konnen tout sa w fè sou tè a, w ap peye l. W ap peye l. Ou pa bezwen konnen ke pa gon, ou, lanati pa pral apre ou, apre lè w ap fè krim sa yo, ke se dwòg w ap bay yon timoun, ke se zam ou ba yo, olye pou moutre yo edikasyon, pou moutre yo renmen tèt yo, pou fè yo konnen zansèt yo, pou fè yo konnen kilti yo, ok, pou edike yo sou tè sa, pou prepare yo menm lè w ale, pou latè ka toujou viv avèk nan koneksyon avèk imen, avèk bèt yo, avèk plant yo. E nou k bezwen latè, latè pa bezwen nou. Tè a ka viv pou kont li. Ok? Afè ap di w fen lemond lan, pa gen okenn fen lemond. Se fen enèji, ansyen enèji nou te konn kenbe n ap fè moun mal. Enèji kounye a menm ki te di si m ba w yon kalòt, m ap fout ba w yon kalòt tou a. Enèji sa a ale, enèji a ap goumen pou l rete. Se jan de politisyen sa yo, se jan de gouvènman sa yo nan tout planèt la. Se jan de pèp ayisyen k ap fè pèp ayisyen parèt li mal, ki pa vle, ki nan yon konsyans ki tèlman ba, pase lè w wè yon pèp nan yon consciousness ki tèlman ba, ok, tè a ap nan yon konsyans ki ba tou, paske lanati, pawòl se enèji, pa gen anyen pozitif ki pale pou Ayiti. Sa nou fè sou planèt la, li efekte tè la. Ok? Pawòl nou gen pisans ladan l. Pawòl nou ka, tankou nou m ka di nou ka ba nou benediksyon, pawòl nou ankò ka detri nou. Ayisyen, nou pa pral asèpte, ok, minis sante sa a avèk kolon parèy li yo ki bezwen vann vaksen plis, ki bezwen vann piki plis, kounye a, ki bezwen vini avèk nouvo lwa li, menm timoun a 11 an kounye a pral pran vaksen, yo bezwen pou yo ba yo vak, pou yo ba yo piki, pou yo ka antre nan peyi a. Non! Nou pral kanpe pou nou fè yon petisyon, kòb pap antre an Ayiti ankò, pou e pawòl sa l ap vin pale la, gen twòp mal, malpwòprete nan peyi a pou yo okipe, se pa nou menm dyaspora yo bezwen vin atake, e m konnen gen anpil nou menm ki egare ki pral pran piki pou sa l ap pale la. On peyi an Ayiti ki pa respekte sante, k ap vann grenn nan solèy, k ap vann ze nan solèy, k ap vann tout manje ki sipoze nan frijidè, k ap vann yo nan solèy 24 sou 24, ki pa menm bay pèp k ap viv sou tè a regle yon mèd pou yo, kounye a ki bezwen vin ap razonnen nou avèk yon piki, kounye a pou nou menm ki pa vle pran l, nou menm ki gen konesans ki pa vle pran l lan, poutèt pou nou ka pa al Ayiti, al ede pèp ayisyen soti nan sa yo ye a. Ebyen, Ayisyen, leve kanpe. Leve kanpe avèk pawòl sa minis sante a vin fè konnen si nou pa pran piki sa nou pap ka al an Ayiti an, ebyen, ki bezwen kontwole nou mantalman, ki bezwen koupe espirityalite koneksyon nou avèk lanati, avèk zansèt nou yo, avèk spirit nou yo, kòman nou rele li a, Bondye, kreyatè, espri, lwa, Orisha, ok, Shiva, Isis, Ores, Osiris, Bouddha, ok, Lashmi, whatever kòman nou rele li a, pase tout non sa yo se nou menm ki bay yo. Avan 200 mil, avan 218 mil ane de sa, pase se e tan sa nou gen nou menm dènye nasyon sa ki sou planèt la. Lemoryen nou yo pat konn bay non avèk e Bondye sa yo, non sa yo nou bay la. Li just monte la. Se lanati, se etwal la, se solèy la, se lalin nan, se plant yo. Ok? Se efè ke koneksyon nou te gen avèk lanati, avèk planèt la. Se bèt yo. Ebyen, pèp ayisyen, m ta swete nou tande ti videyo sa a. Nou pataje l avèk tout nasyon, avèk tout pèp ayisyen an. Pou yo ka leve kanpe, nou pa gen yon gouvènman, nou pa gen prezidan, ou pa wè yo pran Ariel Henry yo mete l paske se yon doktè li ye, li yo konnen ke l ta pral fòse pèp ayisyen pou y al pran piki, paske yo te mete l, se pou sa menm yo te mete l, chak grenn piki sa yo, madan Moïse ta pral jwenn 10 dola an ameriken. Se plan sa yo te genyen, se kontra sa yo te siyen, enben kounye a yo bezwen, yo bezwen kòb, ok, men yo ta pito ede peyi Ozetazini touye nou, sitou timoun nou yo, yo bezwen pou bay timoun nou yo, ki pap kapab, kap, ki, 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 ki deja nan pibiti yo, se lè yo, kòman e kounye a ti kò yo ap devlope, se kounye a espirityalite yo. konsyans yo ap devlope, yo bezwen pou yo shut li down, yo bezwen kounye a pou kokobe timoun nou yo. Jan w wè ele nèg sa ki rele, e nèg sa w wè ki dèyè, m pa benyen lonmen non li. Nèg sa w wè ki dèyè tout bagay piki sa yo isit, ti granmoun sa, se pitit madan Teresa li ye. E se on mè l te ye, li pa t sipoze gen pitit. Ok? Nan 2000 yo, nan 18, nan 1980 yo, nan 1970 yo. Ok? Li te Ayiti, li te gen laboratwa l Ayiti. Tout Ayisyen, gade nan ponyèt nou, nou gon gwo mak nan ponyèt nou, on mak piki. Èske piki sa, se yo menm wi ki te kreye l. Se on piki yo te kreye pou nou menm, pou nou pa t fè timoun wi. Men, fòs yo, kreyatè lan, espri yo, zansèt nou yo, Gaya, solèy la, konnen ki jwèt yo t ap jwe avè nou an, yo override it. Sa vle di ke efè ki pou te fè pou nou a vaksen sa, avèk piki sa yo, ki wè mak sa ki nan ponyèt nou an. Se swa nan ponyèt goch nou oubyen nan ponyèt dwat nou. Tout Ayisyen gade ponyèt ou, nou menm ki te fèt nan ki te nan lè 70 yo, 80 yo, m pa sonje 90 si yo te konn bay piki sa, ok? Gade ponyèt nou, mak sa k nan ponyèt nou an. Gwo nèg sa ki nan lab, ki pa menm on doktè, ki ap pouse pou bagay piki sa, li te Ayiti, m pa bezwen lonmen non l, li te Ayiti ki t ap pouse bagay piki pou te ba nou, pou te detwi nou. Men fòs yo pi fò pase konplo yo a. Ok? M pral kanpe la sou ti bout videyo sa. M ta swete nou jwenn videyo sa demen m ap poste l pou nou. Pase m pral travay, fò m al dòmi. M ta swete nou leve kanpe, nou pa gen yon gouvènman, nou pa gen anyen nan peyi a, paske yo wè dyaspora yo leve kanpe pou sa k ap pase an Ayiti la, yo bezwen pou fèmen bouch nou nèt. Yo bezwen pou nou pa kapab ale, pou nou pa jamè ale retounen nan peyi a ankò. Se plan yo. Pou nou pa janm retounen, pou ti jèn nou yo kontinye ap kite peyi an, al kache, al pase mizè Chili, Brezil, Dominican Republic, nou wè sa Ayisyen ap pase Dominican Republic. Vin pase mizè nan peyi Ozetazini, pran bato, tonbe nan dlo, travèse rivyè pou yo rive anba pon Texas. Se sa y ap chèche. Yo fè tout jan pou yo fè avè nou, pou yo touye nou pa tranblemanndetè, pa kolera, ok? Poupou nan dlo nou yo. Ba nou piki, ba nou manje fatra ki soti nan tout lòt peyi, diri plastik ki soti an Chin. Yo fè tout sa yo kapab pou yo detri nou, yo wè yo pa kapab, yo wè nou koke nan gòj yo. Kounye la menm, yo mete yo ansanm avèk esklavaj sa yo, ki pran pòz se depite, se senatè, se kazèk, ki sa yo ye a, men se yo menm sa k ap mete, se yo menm sa ki te ènmi Desalin, ki te ènmi Kapwa, ok, ki te ènmi Chalmay Peral, ki te ènmi Makandal, ki te ènmi Boukman, ki te ènmi Cécile Fatima, ki te ènmi Toussaint, ok, menm si Toussaint se yon diploma l te ye, but pou w deal avèk kolon sa yo, fò w gen diplomasi lakay ou, ok, se kesyon sa m gen pou nou. Èske n ap rete nou fin granmoun isi? Èske nou gen lajan pou n al nan siyè, pou n al nan nursing home? Paske anpil nou menm, nou pa ka al nan nursing home nan peyi isi. Medicare p ap peye anpil kòb pou nou, fò nou gen lajan pou n al nan nursing home. Ok? E nou te ka prepare nou gen ti kay nou an Ayiti, nou pa ti kay nou, fè bèl kay nou an Ayiti, pou yon male, pou yon moun, de moun, nou ka peye yon moun, de moun travay avè nou pa mwa, ouvri yon boutik pou nou pa, pou nou ka kite tèt nou okipe nan peyi a, antre nan agrikilti, travay avèk jèn yo, ede yo, edike yo, nou ka fè bagay sa lè nou an Ayiti, nou pa bezwen, tankou Trump te di, nou pa bezwen se nan tou kaka Pòtoprens lan pou nou rete. Li lè pou nou kòmanse devlope nan lòt peyi yo, pou yo pa vin tounen menm jan Pòtoprens, paske nou konnen gen anpil jèn gason ki gangs, k al kache an pwovens, k ap kraze brize an pwovens tou. So, èske nou ta renmen sa rive? Èske nou pa ta renmen pou nou leve kanpe pou peyi sa ta vin yon limyè devan tout moun demen? Se pa sa, y ap fè nou fè yon genocide sou konn Rwanda pou nou youn touye lòt, kounye a nou menm, n ap tou fout rès vi nou ap ap bourike nan peyi isi, pa ka al lakay, pa ka al repoze nou, paske m konnen nou renmen al pran ti van nou al ann Ayiti, n al wè fanmi yo. Kounye a, konbyen nou menm ki ann egzil? M pral nan 6 an la depi m ann egzil. 6 an m pa ka antre ann Ayiti. M fèmen tout biznis mwen yo. Ok? M ta renmen reouvri l ankò. Anben, pifò fanmi m yo se Kafou yo ye. Yo pa ka pase pa Matisan. Menm pwodui, m pa konn ki pwodui m ka al revann la, paske nou konnen Ayiti se yon revandè nou ye pou kolon yo. Ayiti se yon revandè nou ye pou Core Gwoup la. Ayisyen se yon revandè nou ye, menm si nou te mèt gen yon boutik la, se pa nou menm ki pran bato k al achte pou kont nou. Ok? Se nan men fanmi Boulos yo, Siryen yo, Mez yo, se nan men yo pou nou achte, paske peyi a, se pou yo Desalin te goumen. Se pa t pou nou menm, pèp ayisyen. Ok? Ebyen, m pral kanpe a videyo a. M ta swete nou jwenn videyo sa a pou nou pran yon desizyon. Kòb p ap antre ann Ayiti ankò. Ok? Pwogram sa yo kreye, yo fenk kreye la, minis sante ki pa menm konn, ki pa menm tcheke sou medikaman ekspire k ap vann nan mache a, kounye a ki bezwen vin fè nou egzil politik, pèsekisyon pou nou pa rantre nan peyi a, pou anpil nou menm ki p ap asepte pran piki sa. Ok? Nou menm ki pran l ki pa t gen lechwa, oubyen nan mal konprann nou, nou pral pran l, m bezwen nou tout met tèt nou ansanm pou nou pa asepte yon bagay konsa, pou nou ka al lakay nou, òganize nou, fè sa pou nou fè. Paske Ayiti gen twòp pwoblèm kounye a, kounye a pèsonn peyi p ap fòse e piki sou moun, e konstitisyon nou Ozetazini, ou pa ka fòse moun pran vaksen pou sante yo. Ok? Sa se against will moun nan. Ou pa ka fòse moun nan pou l fè yon bagay ke l pa sipoze fè. Sa se konstitisyon nou. Enben, Ayiti twò pouri avèk kansè sa yo, nou bèlè leve kanpe pou nou retire kansè sa yo ki pran pòz k ap dirije yon peyi, epoutan se vòlè yo vin vòlè, yo bezwen detwi ti rès pèp la, yo wè ki nan lari k ap goumen, k ap kriye pou diri, k ap kriye pou spageti, yo wè se yon bann moun fou yo ye, yo fatige avè yo, yo bezwen detwi yo an Ayiti, kounye a yo met tèt yo ansanm avèk kriminèl ki anndan, ki pran pòz, ki nan ofis, ok, sa ki ministè sante, ministè agrikilti, whatever ministè yo ye a, pou yo ka yo menm fè nou rete an egzil nan peyi etranje pou tout rès vi nou. Lè nou kòmanse granmoun, nou pa ka ale, lè nou gon fanmi, nou pa ka vizite yo, paran nou dèyè a, e yo pa wè se nou menm ki kenbe peyi sa, paske se nou menm ki marye moun, se nou menm ki voye moun lekòl, se nou menm ki voye moun lopital, se nou menm ki peye kay pou moun, se nou menm ki fè tout bagay nan peyi an Ayiti, nou menm k ap viv nan dyaspora. Li te mèt la Sendomeng kote nou rete. Èske n ap asepte yon bagay konsa? Èske n ap leve kanpe pou nou kite Ayi, pou nou kite yon gwoup ti vòlè mete nou deyò nan peyi zansèt nou yo, nan peyi tayino nou yo, nan peyi Desalin te goumen mwen menm avèk ou pou nou te ka la jodi a? Men Ayisyen nou fin twò lach. M ta swete mesaj sa a nou jwenn li, pataje l, pataje l pou nou pran yon desizyon e pou nou kanpe tou pou dola 50 sa a, pou Martelly al fout nan prizon, pou nou sezi tout byen l yo, avèk tout vòlè ki vòlè kòb peyi a, nenpòt kote al sere li a, jan w wè Racha ap fè yon seri de ladan yo la, pou nou pran byen sa a, pou retounen ale kòmanse clean up Ayiti. Ayiti twò sal, Ayiti twò santi, zansèt nou yo te goumen twòp pou nou, pou peyi sa te ka vini pou nou, kounye a gade kisa nou remèt zansèt nou yo. Ebyen, mwen salye nou, mwen di nou ayibobo, m ta swete lè mesaj sa mwen update li, mwen upload li, nou share videyo sa pou nou tout met tèt nou ansanm avèk yon petisyon pou nou pa asepte nouvo lwa yo a yo vini an, avèk kolon yo k ap vann peyi a, yo menm yo pa pran piki, kounye a yo bezwen pou yo fòse piki sou nou, pou yo ka fè nou rete andeyò peyi a, pou nou pa retounen lakay, al ede pèp ayisyen an soti nan katchouboumbe yo ye la. Tout moun pase yon bon lalin. Bye bye. Nagonaya, mèsi pou update sa, mèsi pou enfòmasyon sa ou mete an. E m di ayibobo bilolo pou ou avèk lòt frè ou yo k ap ede w fè travay sa. Kenbe la, kenbe fèm. M konnen yon jou m ap rankontre w kanmenm. E m gen pou m ba w yon call, so, pou nou fè yon ti pale. E pwojè sa yo gen la se yon bon pwojè pou agrikilti a. Avèk timoun yo, ti marasa yo w ap travay la, se yon bon travay pou timoun sa yo w ap travay la, se yo menm ki fiti nou. Malgre m gen plizyè mwen menm mwen gentan ap peye lekòl pou yo, men E sa pa fè ke m gen dwa pran de nan timoun w ap travay yo, e pou m te ka ede yo tou nan yon lòt seksyon pou y al lekòl. Kenbe la, kenbe fèm, ou menm ansanm avèk lòt eleman sa ou toujou konn ap pale ansanm lè w ap fè live lan. Mwen salouwe nou tout. E kenbe la, e jan w pale a, pase lè w gade vodou a, se yon vodou ki prazon an Ayiti, avèk asonbre sa yo, masonik sa yo, kabalis sa yo, se enemi peyi a yo ye, menm jan Ozetazini. Ozetazini ki fè nou plis nan eta nou ye la tou, e pifò moun ki gon ti kòb la, tout se masonik yo ye, tout se mason yo ye, masonloj yo ye. Ok, yo tout yo panse yo gon sekrè, kounye a menm sekrè a, se kite pèp ki sanble avè yo a, nan fènwa, pou yo pa soti, e ede yo, e kijan pou yo fè pou yo devlope finans yo, kijan pou yo fè pou yo vin gen biznis nan peyi a, kijan pou yo fè pou yo gen kay, kijan pou yo fè pou yo pa peye twòp menm jan avèk tout lòt nasyon, nasyon ki gon yon nasyon k ap panse pou yo a, tankou sa k ap rele tèt yo Jewish la, ok? So, tout se enemi nou yo ye. Sa ki pran pòz yo nan Hollywood k ap chante, sa k ap pran pòz k ap fè movie, men menm nou menm nwa ki fèt nan peyi a, Ayisyen, e frè n sè nou yo ki fèt nan peyi a, se prèske nan menm bagay la yo ye tankou an Ayiti. Yo pa gen okenn biznis, nou pa devlope anyen, yo pa ka devlope anyen nan peyi a, ok? Yo menm ki, se yon gwoup vòlè ki kontwole finans lan tou, yon bann ki rele tèt yo Jewish, ok? Jwif, se yo menm ki gen finans bank lan, finans movie a, nan finans kote endistri movie a, endistri chante a, ti jèn gason nou yo nou wè k ap chante yo, tout ladan yo, ok? Yo pa vyèj, pase yo vyole yo tou, ni fi ni gason, poutèt pou yo ka ba yo fè, pou yo ka ba yo movie, pou yo ka fè gwo fim, pou yo ka jwenn kontra. Ok? Donk ou gen Oprah, ou gen Whoopi, ou gen Jay-Z, ou gen yon bann a Rihanna, ou gen yon bann a yon pakèt, ou gen Beyoncé, ou gen yon bann a yon pakèt, ni sa ke ou gen, kòman yo rele mouche sa ki play football, basketball la, Jim Brown, ok? Ou gen yon bann a yon pakèt. Pa gen youn ki ka fè anyen, ki ka bil anyen. Yo pa bil anyen nan kominote a pou pèp nwa ki te fèt isit la. Se nan menm katchimoube a nou ye, nenpòt kote nou ye a. Ni an Afrik. Ok? Avèk regrè, m wè Moïse gon seri de ti enfòmasyon l ap bay, sitou li fenk soti Nigeria la, li soti nan peyi Afrik yo. Men, li poko, tèt li pa nòmal, e tèt li, gon seri de bagay, m wè l kòmanse ap aprann, men nou nan katchimoube a deja, m pa di se bon l ap bon non, paske Ayiti, nou pa sipoze nan prezidan ankò. Prezidan sa se dènye djòb ki pi ba a pou moun ta pran an Ayiti. Ayiti sipoze vin woule tèt li, lè nou met tèt nou ansanm, nou konn kisa nou ye, pou nou kreye lwa nou pou kont nou, avèk lanati, avèk Ginen an. So, mwen vle fè w, mwen vle di w mèsi pou travay sa w ap fè la, kontinye travay w ap fè lan, pa mete w ansanm avèk, pa pran anyen nan men okenn gouvènman an Ayiti, paske y ap mete yon kòd nan kou w si w konn isit, se yon lich l ap ye, ou p ap ka pale pou pèp la, ou p ap ka pale pou peyi a. Si w al pran menm yon peni nan men yo nan gouvènman kriminèl sa a n ap gade an Ayiti a. Sa se yon ti konsèy mwen gen pou ou. Kenbe la, kenbe fèm, pa ale nan okenn konplo avèk okenn nèg sa yo wè k ap ouvè gòj yo nan televizyon, yo tout se kolon yo ye, y ap li liv kabal, sa se ansyen bagay joudalis, joudayis li ye, yo pa menm konn sinifikasyon bagay kabal joudalis sa y ap li a, ok? Yo pa menm konnen sinifikasyon yon pakèt liv y ap fè makak ak li, yo pa menm konn ki enèji ki dèyè liv sa yo. So, m pa regrèt sa pou yo, men rete fokis sou Ginen an, l ap moutre w, l ap fè wout pou ou, l ap di w kòman pou nou fè pou nou soti nan katchouboumbe sa a an Ayiti. Ebyen, bon mawou, ki siyifi lalin, bòn nwi, bon lalin. Babay.